Ann pran dezyèm aspè a, ki se depatman A e R anndan yon maison de disque. Bon, dabò, maison de disque, nou pa prèske gen sa ann Ayiti. Nou pa prèske gen, m pa konn si gen yon maison de disque. Sa ki rele yon label ki egziste jodi ann Ayiti k ap fè dekouvèt de talan, k ap siyen epi k ap distribiye. Fò n pa konfonn moun ki di yo pwomotè a. Se pa yon maison de disque. Jeneralman, pwomotè a tou m plis pran l pou yon tournè, se yon moun ki genyen yon gwoup, epi l ap òganize tourne pou gwoup la lè l vin ann Ayiti, etsetera. Men se pa vrèman de sa yo rele yon vrè pwomotè. Nou gen pou nou vin avèk aspè sa. Paske pwomotè a tou konn pran de risk, envesti dan de jèn gwoup ke l wè gen yon potansyèl, epi avèk rezo ke l gen ki egziste deja, li pèmèt ke gwoup sa yo rive. Wè, m pale de rezo, rezotaj se yon bagay ki enpòtan nan aspè sa. Pa egzanp, yon rezo ki genyen la nan, m ap jis eseye ilistre, m pa di se sa l ye, li gen dwa pa janm sa ann Ayiti. Lè w pran gwoup Karayib ki gen plizyè radyo, ki gen televizyon, si gwoup Karayib te asosye avèk Zigizag Productions, ki li menm ap fè toune, se yon tournè, se yon plis ap fè toune, m pa prèske konsidere l kòm yon maison de promotion, li plis ap òganize toune pou gwoup epi jeneralman. Epi, ou anndan rezo sa a, si ou gon label kounye a ki rele, m pa konnen, yon epòk te gen Nouvelle Génération Records, pou feu Joubert Charles, ki t ap fè yon gwo travay nan konpa, malerezman k pa la, e ou ta kapab genyen yon moun lè w siyen nan Nouvelle Génération Records kòm atis, ou konnen w gon rezo ki gen ladan l gwoup Karayib, donk w ap pase nan rezo a, jwe mizik ou, videyo ap pase, paske m konnen gwoup Karayib gen plizyè frekans, epi ou gen kounye a Zigizag Production anndan rezo sa tou, pral òganize bal pou ou. Donk, lè w anndan rezo sa kòm jèn gwoup, ou pa ka pa pase, paske jisteman, ou gen tout materyèl, tout mekanism an plas pou w antre nan yon rezo. Donk, Zigizag kapab deside l pwograme w Okap. Zigizag gen dwa gen yon bal avèk Klass, li fè w fè ouvèti. Paske w anndan yon rezo, ou gen yon kontra siyen, ou pa pral plenyen pou lajan ou pa peye w. Donk, kontra espesifye klèman sou ki baz ou pral jwe. Malerezman, ann Ayiti, nou pa kwè nan rezotaj, nou plis kwè nan non. Se misye, se entèl, se tèl bagay, se misye, se yon non l ye. Nou pa kwè nan konsòsyòm kote nou kreye yon rezo anndan mache mizikal ayisyen kote depi yon gwoup antre ladan l, ou genyen asirans ke w ap rive. Paske lè w genyen gwoup Karayib, ou genyen Zigzag Productions, ou gen yon label, epi Zigzag Productions li menm li an lyen avèk mesye Rodney Noel Ozetazini, li an lyen avèk mesye Richard Urbain a New York, li an lyen avèk lòt de nèg ki gen non yo deja, ki kreye non yo. Donk anndan rezo sa lè w ladan l, lè w pran yon jèn gwoup, li pa ka pa pase. Li enposib pou l pa pase. Paske se de nèg ki konekte ansanm, yo kreye sa k rele rezo a, e yo pral pèmèt ke depi w antre anndan rezo sa a, ou gen yon kontra, ou respekte tèm de referans kontra w, jèn gwoup la, l ap pase. L ap pase. Se konsa l fèt nan gran peyi yo. Se konsa l fèt nan gran peyi yo. Se pa yon non, non. Ou janm tande ki moun ki dèyè Universal Records? Ou janm tande de ki moun ki dèyè Virgin? Ou janm tande ki moun ki dèyè Live Nation Ozetazini? Non, paske se de sosyete yo ye, se pa non moun nou bezwen vann, anfèt. Ok, an nou pran, nou t ap pale de maison de disque, dezyèm aspè a, se te yon ouvèti ke m te fè sou aspè maison de disque. Bon, nou pa genyen. Donk, depatman A e R la, artiste répertoire, si n te genyen, wòl li se ta, lè gon festival k ap fèt, oubyen yon bal k ap fèt, oubyen nèg sa a tou kapab ap vwayaje atravè le peyi, se tankou yon sòt de ajan de jwè ke l ye nan foutbòl. L al gade kote foutbòl la ap jwe, l ap gade yon jwè ki gen potansyèl, li siyen l, epi kounye a la, l ap mete jwè sa a sou mache a. Se sa wòl, youn nan wòl prensipo ke responsab depatman A e R la gen nan mezon de disk, nou di l A e R, artiste répertoire. Donk, nou pa genyen l, malerezman, p ap genyen de dekouvèt k ap fèt apati de sa. Sa nou mèt, jis nou te, a tit enfòmatif pou n konnen, anndan yon mezon de disk, genyen yon depatman ki rele depatman A e R ki la pou fè dekouvèt sa yo. Malerezman, nou pa genyen anndan mache konpa mezon de disk ankò, yo pa egziste. Yo pa egziste. Nou sonje dan lèzane 70, 80, te gen Mini Records, etsetera. Bon, se te kanmenm youn nan pi gran label ki te gen nan konpa. Bon, pa gen ankò. Dènye sa k te gen, se te Nouvelle Génération Records ki kraze aprè 12 janvye paske jisteman nou pèdi Joubert Charles. Twazyèm aspè ki pral pèmèt ke nou asire la relèv la, se sa yo rele mentora. M panse se mentora se li ki ta pli fasil an Ayiti, malerezman. M pa pral rele l egoyis, m pa konn kijan m pral rele l paske m pa vle itilize de tèm ki pa vrèman adapte a reyalite sosyolojik peyi a. Men mentora, sa l fè, se lè w pran de gwoup tankou Klass, ou pran de gwoup tankou Nu Look, ou pran de gwoup tankou Zenglen, ou pran de gwoup tankou Tabou Combo, ki kanmenm an perte de vitesse, de gwoup tankou Skacha, ki li menm depatcha nèt. M ap pale w egzanp, lè gwoup sa yo t ap mennen. Yo te sipoze, ann pran jodi an. Jodi a, kisa k ap nwi yon gwoup tankou Klass, Nu Look, paske se yo k ap mennen anpil, deside asire mentora yon jèn gwoup? Petèt pa ann Ayiti, paske, oubyen youn ann Ayiti, ann di youn Ozetazini, youn ann Ayiti. M ap pran yon gwoup ke m estime ki te yon jèn gwoup e ki trimen anpil, ki pa janm vrèman ka dekole jan m te vle a, e m wè te gen potansyèl, Karizma, ki New York. Men, si te gon mentora, nou panse gon gwoup ki te kapab, yon gwoup tankou Tabou Combo, lè, bon, byen ke lè Karizma parèt, Tabou Combo te vrèman kòmanse an perte de vitesse, men m pa konnen New York, epòk te gen Carimi New York. Carimi te kanmenm youn nan gwoup ki plis popilè dans l'histoire du compas. Te ka fè mentora sa a. Sa mentora a fè? Se tankou ou pran gwoup sa a, ou siyen avè l pou di w ap ba l bakòp, epi sou de baz ki di vwala kòman echanj la fèt. Lè w ap fè yon konsè, pa fòseman bal yo, lè w gen yon gwo konsè w ap fè, kote w konnen w asire w ap gen 3000 moun, 4000 moun, ebyen ou pran gwoup sa w fè ouverture pou ou, an ouverture. M sonje te gen yon sware anivèsè Nu Look ki t ap fèt ann Ayiti, nan Pak Kann a Sik. Se te asire. Se te asire ke t ap gen anpil moun. Menm si Nu Look te pou kont li. Se te asire ke l t ap pran, non, se pa t Nu Look ki t ap, m kwè se te Carimi k ap fè yon sware. M pa sonje youn nan gwoup sa yo. Men olye pou yo pran yon jèn gwoup fè ouvèti lan, yo pran yon DJ pito. Petèt an tèm de kou. Petèt. Se pa kou, m pa konn poukisa. Lè w te gen, pa egzanp, sware Djakout Number One versus T-Vice, ki te fèt yon 2 oubyen 3 janvye, Pak Kann a Sik, m te la, te gen prè de 5000 moun anndan. Men èske w konnen nou fè yon pil tan anndan an, sware poko kòmanse? Men pandan tout moun sa yo anndan an, sware poko kòmanse, bay yon jèn gwoup fè ouvèti, asire mentora. Ba yon jèn gwoup fè ouvèti, paske yon jèn gwoup ki gen chans jwe devan 5000 moun, menm lè moun yo vini pou Carimi avèk Nu Look oubyen yo vini pou T-Vice avèk Djakout, men pandan moman anvan yo jwe ap jwe a, se si ke moun yo, yo pa t vin pou sa. Men se yon abitid ke l ye, menm jan Lòzetazini. Moun ki, ekout mwen m al nan konsè, lè m te Ozetazini, ekout, se konsè se te vi m. M konn ap deplase sot nan yon eta al nan yon lòt eta al nan konsè paske j'aimais tellement la musique. Gon jou m aprann gon gwoup ke m renmen anpil k ap jwe Manhattan. Ekout, The Rolling Stones t ap jwe Manhattan. Lè m aprann bagay sa, se te rèv mwen m al nan konsè la. Men lè al nan konsè la, gen de gwoup ki fè ouvèti, ou pa menm konnen yo menm. Yo fè ouvèti anvan gwoup la vin jwe. Donk, yon gwoup tankou Klass te ka deside, bon, gwoup sa, m pran gwoup sa, se gwoup sa m ap monte avè l mwen menm. Paske la, nou nan, bon, se pa ke nou granmoun, men nou nan senkantèn. Oubyen nan fen karantèn. Donk, m ap pran jèn gwoup sa a, m ap monte avè l. Kassav fè l. Kassav fè l, Ozantiy. Donk, m ap pran jèn gwoup sa a, m ap monte avè l. Lè m gen yon gwo konsè kote m konnen m ap asire m 2000, 3000 moun, m ap fè yo fè ouvèti pou mwen. Ba yo 15 minit. Di w jwe twa mizik. Twa mizik, m ba w twa mizik. Fè wè w. Kounye a, se jèn gwoup la kounye a la. Pou w pran sa oserye, yo ba w opòtinite, ou gen yon opòtinite pou w blast nan 5, 10 minit, 15 minit. Malerezman, tout temwanyaj ke m tande an Ayiti, m pa konn si yo vrè, men se de temwanyaj, se ke gwoup sa yo ki o devan de la sèn k ap mennen an pa vle jwe avèk jèn gwoup. Si yon pwomotè afiche yon jèn gwoup, yo di yo p ap jwe a ti gwoup. Donk, seriously. Men nan kisa nou ye? Donk, yo di yo p ap jwe, m di se temwanyaj. M pa janm tande l, m pa janm temwen yon bagay konsa, men lefèt ke m fè radyo, m fè entèvyou, genyen menm de pwomotè. Yon nèg tankou Zakalo, m fè entèvyou avè l, li konn konfime efektivman gen de gwoup ki di yo p ap jwe a jèn gwoup. Gen de jèn gwoup tou, sa se temwanyaj toujou, lè yo ba yo posiblite sa, yo mande yon pil lajan. Donk la se pa pwoblèm de mentora, se jèn gwoup la ki pa konn objektif li. Ki kote l vle rive. Paske jodi an, pou Zenglen Zenglen, li te pase yon kote, moun ki konn istwa Zenglen. Pou Nu Look Nu Look, li te pase yon kote anvan l rive. Ok, Klass fèt tou pare. M ap ba de gwoup ki yo menm te gon cheminman ki de sòti nan yon eta kote yo potko koni pou rive la. Djakout mizik ki vin tounen Djakout number one kounye a, gen tout yon cheminman. M di w se nan konkou American Airlines ke ti mesye yo parèt. Gon cheminman ki mennen yo la nan jwe nan zòn Channmas la, nan yon klèb ki te gen lòt bò a. Epi, yo kòmanse ap pran pwa sou teren, epi yo vin sa yo ye jodi an la. Donk, fòk jèn gwoup la konnen tou gon cheminman, se pa rapido presto ou pral parèt epi w, wi sa ka rive. Sa ka rive ou parèt, Toksik te parèt, li te fè yon mizik Istwa kache, se te yon tib. Men aprè, huit! Huit! Flop. Donk, m aprè, kesyon relèv nan konpa, li ase konplike. Donk, relèv la fèt jodi a la de fason otomatik, sètadi gwoup la li vini, li fè yon mizik ki mache chans pou li, li gen yon ekip k avè li, yo pran sa o serye, epi yo moute sou mache a. Listwa de yon gwoup tankou Enposib, pa egzanp, ki te la lontan, ki vin ann Ayiti, ti mesye yo travay, yo trimen anpil, epi jodi an la, lè w ap pale de gwoup ki te make ane 2020 an, ekout, Enposib nan tèt de lis kanmenm. Y a pas de doute là-dessus. Y a pas de doute là-dessus. Nou ka toujou fè deba paske nou pa gen chif, men ekout, tout moun obsève ke pou 2020 ki sot pase a la, gwoup ki rele Enposib la, se te yon razya sa fè. Men se yon jèn gwoup. Se yon jèn gwoup ki te la, ki te Kanada, nèg yo retounen Ayiti, nèg yo ap travay, yo travay, yo travay, yo trimen, san ke yo pa jwenn ni mentora, ni yo pa t dekouvèt pa yon depatman AER, ni yo pa t dekouvri nan yon festival, elèv yo te jwe, men yo pa t dekouvri nan yon festival, epi nou antre nan estidyo, yo kreye estil yo, epi vwala. Donk jodi a, konsèy m ap bay jèn gwoup yo, se kòm pa gen estrikti fòmèl sa yo sou mache a, pou nou, pou la relèv la fèt de fason regilyè, donk se travay di, lè w pèt yon pwodui, pèt yon pwodui ki sonnen ou menm. Paske fò n konprann tou ke jèn gwoup yo jeneralman yo vini, y ap antre nan yon tandans fè kopye kole. Yo fè kopye kole sa k te egziste deja, ou pa vin anyen de nouvo ke yo pwopoze w. N ap wè, nou pa pral di ke Enposib pwopoze yon bagay totalman nouvo, men y a un son qui est un son Enposib, plizoumwen. Donk, lefèt ke pa genyen de estrikti sou plas nan mache a ki ase fòmèl pou antre nan rezo sa, pi otomatikman ou mache. Donk kounya la, se nan studio, travay, fè tande albòm ou, kontakte moun ki pi fò pase w, epi kreye yon pwodui ki un peu nouvo, konsa petèt ou kapab pami gwoup ki asire la relève nan mache mizikal ayisyen an. Ça a été un plaisir, mesdames et messieurs. Kenbe di, kenbe fèm, toujou vin sou paj la, like videyo a, pataje li, epi sitou abone a chanèl YouTube sa pou n kapab toujou resevwa videyo. Abone, epi sitou m vle di, aktive klòch la pou n kapab toujou resevwa chak fwa mwen poste yon nouvo videyo, yon nouvo podcast Jessy Talks.